Salut, salut, salut tout moun! M espere ke nou anfòm. Nou konn atis la deja, se Miss Lili. Nou jwe nan plizyè feyton e nou jwe nan Move Papa Speedom Jalou. Donk, mwen vini la pou m prezante nou yon nouvo pwojè ki se Konsekans Neglijans. Se yon film ki gen pou sòti trè byento. L ap montre w kòman w kapab jere konpòteman seksyèl ou. Ok? N ap pale de VIH sida, n ap pale de anpil IST tou. Yon moun ki sewopozitif, fim sa ap ede w avanse. Pa al gade de stigmatizasyon moun ap fè sou ou ki pou enpeche w al pran medikaman w. Donk, m espere ke nou ankouraje atis la e ke yon moun ki ta renmen patisipe avèk nou nan feyton sa a, ou kapab rele nou sou 47 05 45 84. E ke gen plas, plas yo limite, si w enterese, mache prese. Ou kapab rele nou tou sou 48 94 51 10. E ba w, atis pa w la e. Mwen menm SPTBOM. Nou konn depi m la pral gen bagay. Enhen. So, se mwen k ap reyalize ti fim sa. Se yon trè bèl, trè bèl istwa. M ta swete nou gade l epi tou ba nou sipò pa nou e se pataje l lè l sòti e like tout bagay sa yo so nou bezwen l anpil se sa k ap fè nou jwe plis se sa k ap ankouraje n pou n travay plis e istwa a se konsekans neglijans pa bliye n ap tann nou tout baww.